de bagay mwen wè ki vrèman enpòtan e pou mwen ki se yon estrikti yon relasyon. Gen lòt toujou wi. Respè avèk kominikasyon, sa yo enpòtan anpil nan yon relasyon. Yes. Gen anpil moun ki konfonn respè avèk pè moun nan. Ou ka pè yon moun men w pa respekte moun nan. Paske ou wè lè w respekte yon moun, kit moun nan te la, kit li pa la, depi w konnen yon bagay ap deranje l, ou p ap fè l. Men lè w pè moun nan, depi l pa la, w ap fè bagay la an kachèt, yes. Otomatikman ou respekte partner w, w ap wè l nesesè, whatever desizyon w ap pran pou mete l okouran epi pou kominike avèk li pou konnen li menm kisa l panse. Ou di.